prezans prezidan Jean Bertrand Aristide an chè e an os, men an espri, li avèk moun Lasalin. E li chaje nou misyon pou nou pote senpati l bay moun Lasalin, pou l di moun Lasalin, lè ke le 13 novanm yo t ap asasinen yo, yo t ap pran bal, yo t ap pran kout kouto, yo t ap pran kout rach, yo t ap boule yo, li menm zantray li t ap rache kote l ye la. E se mesaj sa li chaje n ba nou, ki ba nou plis enèji ak detèminasyon pou nou akonpaye popilasyon Lasalin nan pou yo ka jwenn jistis. Paske menm lè se yon moun ki mouri, moun pa dwe mouri pou konviksyon yo. Vwa pou kantite moun sa yo gouvènman an asasinen nan Lasalin. E m kwè jounen jodi an, temwanyaj solidarite sa a ke Fanmi Lavalas avèk sektè demokratik lan fè avèk popilasyon Lasalin nan, se yon maryaj ki kòmanse, ki prale jiskaske nou mete Jovenel Moïse deyò nan peyi an e pou nou pran pouvwa a, pou nou chanje kondisyon lavi malere.